pou yo ta va rekrite la Marc Casado. Ah, nèg yo pa vle kite jwè Barcelone yo non. DJ an nou avanse. Yo di Lamine Yamal se jwè ki plis chè wi nan moman an. Lamine Yamal jwè ki plis chè e nan moman an. Lamine Yamal yo evalye misye a 200 milyon dewo. Yo di si gon foutbolè ki ka vann pou plis kòb kounye a pandan n ap pale la a nan foutbòl la, li rele Lamine Yamal. An dezyèm pozisyon se Jude Bellingham 180 milyon. An twazyèm pozisyon se Erling Haaland 180. An katriyèm pozisyon Kiki Mbappé 180. An senkyèm pozisyon se Vinicius Junior yo estime a 170 milyon. An sizyèm se Bukayo Saka 150 milyon. Pedri 140 milyon an setyèm, uityèm se Florian Wirtz 140 milyon, nevyèm se Musiala 140 epi Federico Valverde 130 e se 10 jwè yo evalye ki plis chè nan moman an. Xabi Alonso yo di misye ap travay pou l e yon ekilib antre Kiki Mbappé avèk Vinicius Junior. 2 jwè yo yo renmen evolye e yo renmen evolye atakan ou elye goch. Coach la li ta swete jwenn yon stabilite antre Mbappé avèk Vinicius Junior pou byen ekip la. Se sa Xabi Alonso ap travay sou li pou l wè kòman li ta mete Mbappé chita, mete Vinicius chita. E, ou konn sa k rive? Mbappé, Vinicius, ban m di nou yon bagay. Xabi Alonso, se yon travay Ancelotti pa t ka fè. Men w vini kòm jèn gason, ou te foutbolè, ou ka rezoud pwoblèm, mwen menm si se mwen m rezoud pwoblèm Mbappé, Vinicius la. Tande, tande, kòman m ka, ou ka rezoud pwoblèm nan DJ? Ou mete yo tou lè de chita, ou rele yo nan yon ti rankont avèk yo de a. Mesye, nou konn sa k pase? Devan ekip la, se nan men nou tou lè de. Yon nèg ou pa ka fè gòl la, ba lòt la fè l. Ou wè w ka fè l tou, pa gen pwoblèm, men antre nou la, sa ki enpòtan se make gòl. Nou dwe gen de machin, de but devan an. De goladò, de gòlmann devan m bezwen la. Degaje nou antann nou, sa ki enpòtan, 6-0 nou chak fè 3 gòl. DJ ou pa sonje yon lè te gen yon final koup dè konfederasyon epi Brezil jwe avèk Romario, Ronaldo devan mezanmi! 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 Romario, Ronaldo an atak.